Cheri, kòmsi ou pa anonse moun yo bòn nouvèl la avan feyton an kòmanse? E wi, staff Manman Pap TV an vle vini pi pre nou toujou. Se pou rezon sa ki fè ke li gentan prepare nevyèm epizòd la mete la pou nou. Paske li konnen apre ke nou fin gade uityèm epizòd sa, n ap enpasyan pou nou gade nevyèm epizòd lan. Men staff lan te chita pale, li te di ke si ke nou fè videyo sa rive avèk 200 like e 100 kòmantè, li pwomèt nou ke demen si Dye ve a menm lè a n ap jwenn lòt epizòd lan. E ou menm bebe, ou pap di moun yo anyen? Non, mwen kwè nan fanatik mwen yo ke yo ka fè plis ke sa toujou. Merci ma chérie. Wi bonsoir madame mwen pa wè kiyès non. Wi se byen madam Esmeralda pa vre? Wi se mwa. Wi se madam Chantal. Mwen rele w jis pou konsènan imèl la ke ou te reponn nan. Mwen vle konnen si wi ou non w ap pran travay lan, paske mwen sipoze vwayaje trè byento. Wi madam Chantal, mwen aksepte, men se ki jou mwen ka kòmanse silvouplè? Bon, si tout fwa ou vle vin demen p ap gen oken pwoblèm. Li t ap ankò mye paske avan m ale w ap gentan abitye ak woutin yo. E se ap yon bòn ide paske m ap tou jwenn okazyon pou m montre w kijan pou w fè travay ou pi byen. Men jiskaprezan sa depann de ou. M panse m ap ka kòmanse. Konsa gen anpil bagay m ap gentan aprann avan w ale madam Chantal. Bon dakò, demen a 7 è m ap tann ou avan mari m ak papa m al travay. M a tou pwofite prezante w yo. Pote w byen dakò? Yes! Oh mon Dieu, se jenyal, jan m te bezwen w travay. Oh bebe, m panse w te tou abandone m nan douch la wi. Oh non mon amour, ou konnen se pou ou m ye deja bebe. Humm, kisa ki koz ou antouzyasm konsa cheri, gen yon bagay ke m pa okouran? Anfèt, se yon rezilta ke yo ban mwen. Yo fè m konnen ke inivèsite a ap ban m demi bous cheri. Se sa k fè kè m kontan konsa. Se pa vrèman enpòtan, se sa fè m pa t mete w okouran. Oh wi bebe li enpòtan paske li saji de avni w. Kòm m pa vrèman gen mwayen, m ka al prete kòb pou m ede w ranbouse li. Sa w panse cheri? Ah non bebe pa enkyete w, tati m ap ede m. An pasan de kisa nou t ap pale ankò? Talia ou te gen yon bagay pou w te di m wi. Humm m pa vrèman sonje non. Sûrement gen lè m t ap di w ke m renmen w anpil. Ahahahah De tout fason se pawòl tafe w ap ban m la Adriano. M pa menm kwè ke w ap sonje ke w te sou menm. Bebe, mwen ka bliye tout bagay men jamè mwen p ap bliye yon beze osi delisye ke sa m ap goute sou lèv mwen an la. Pawòl tafya pi rèd. Siteplè Esmeralda, gade m nan zye. Mwen vle w konnen ke m pa vle pèdi w, e mwen prè depi demen pou m kòmanse met lòd nan vi m, jis pou m asire bonè ou nan bra m. Vwala, ou rekòmanse, finalman genlè se taksi n ap pran paske m pa kwè ke w ap ka kondwi. Siteplè bebe koute m, koute m pou yon fwa bebe, mwen pa sou, men gen kèk bagay mwen vle w konnen. Cheri mwen toujou di ou ke pa gen anyen k ap fè w pèdi m, depi ke ou pa t ban m manti oparavan, kidonk ou deja pou mwen, se sèl sa ki te ka fè w pèdi m si sèlman ke mwen aprann ke ou te ban m yon manti, men erezman ou pa t fè l, kidonk kite lanmou nou jayi bebe. Pe enpòt sa ki ta rive a, mwen p ap janm kite lanmou nou peri, mwen pwomèt ou sa Esmeralda. Bebe, lè ap monte mòn wi, ann fin benyen rapid pou n ka antre dakò? Dakò cheri, ban m tou rele yon taksi, men kanmenm m ap monte nan taksi an tou wi pou m asire m ke w ap rive lakay ou an byen. Ebyen dakò mon ange, je t'aime. Apa w poko dòmi tati? Non ma chérie, mwen pa gen somèy, mwen te tou pwofite vin fè yon ti lekti. Dakò tati cheri m nan. Sa w genyen kè w kontan konsa pitit fi m? Wouch tati anfen, Mwen aksepte travay lan, epi pi bòn nouvèl lan se ke demen m ap kòmanse. Dam nan parèt si janti, Tati. Mwen vrèman at pou m kòmanse travay sa. Felisitasyon ma chérie. Ak sòm sa ke w pral touche an, w ap kapab peye youn nan pi gwo inivèsite ki genyen nan peyi a. Si sèlman Sizàn te la, li t ap wè jan pitit li an debouya e entèlijant. Mwen fyè de ou bebe. Mèsi Tati chérie. San ou, aprè lanmò manman m, mwen pa konn sa m t ap fè san ou. Oh non ma fille, se toutafè nòmal. Sizàn se te sè m li te ye. Se nòmal si li pa la ankò pou mwen pran swen pitit li. Men le pire se ke m pa konn papa m. Manman m te dwe fè m rekonèt li avan li mouri, pe enpòt nan ki kondisyon ke yo te ye a. Si m pa t gen w, franchman Tati, m pa konn sa m t ap fè. Mwen te fè sè m pwomès ke m ap kite sa ap rive pou bonè ou, men papa w pa t yon pòv vrèman, li se te yon miltimi. Ouf! Laisse tomber ma fille, mwen pa vle reveye vye souvni sa yo. N ap fin pale talè Tati, se pa fouti e pa Adriano k ap rele m, e li pa t santi l twò byen lè l te antre a. Kounya Esmeralda, e tèlman mwen gentan gate w wi, chak w ap pati se mwen ki pou fè malèt ou. Oh non ma fille, jodi a se yon gran jou li ye pou ou, ou ta sipoze fè kè w kontan e erez olye ke ou tris. Ale, pa fè vye tèt sa. Ou vle m rele Adriano pou ou oubyen m ap mennen w ale pito? Jisteman mwen pa vle di l ke mwen pral travay ak moun menm ke se yon milyonè. Ebyen cheri, si w wè w ba l manti se ke w gen yon bòn rezon pou sa. Wi Tati, sou pwen sa mwen ba l manti, men mwen panse ke avèk sa ke m ap touche an, m ap jwenn ase pou m met de kote paske mwen santi ke to ou ta, l ap vle pou nou marye men li pa gen ase lajan, mwen vle ede li tou Tati. Oh non ma chérie, mwen panse ke li ankò two to pou w ap panse de maryaj. Ma fille, jiskaprezan se Adriano ki konn fanmi w, men ou, ou pa konn anyen de li. Wi mwen santi ke l ap fou pou ou vrèman, men mwen toujou di w chèche konn moun nan pi plis. Menm si ke li renmen w anpil vrèman ke li fou pou ou, men jiskaprezan li poko janm mande m pou l mennen w lakay li. Men fò w on ti jan doute ma fille. Wi Tati, mwen toujou panse avèk sa. Mwen pa pretann anyen mal de sa men li louch tou. Mwen renmen misye pou ou, mwen santi li sensè tou, men pa bliye ou sot pran yon echèk deja, aprann konnen li plis avan ke ou ale pi lwen. Wi Tati, mwen pwomèt ou ke m ap fè anpil atansyon. Dakò ma fille, paske pafwa yon moun konn vle ofri w yon bonè men poutan gen de barikad ki anpeche li sikile sou chimen bonè sa. Mwen vle w sur ke pa gen okenn barikad e ke wout la etwat, e lè sa n ap ka kòmanse panse ak maryaj boo. Tati, m panse se paske li pòv ki fè li pa vle mennen m lakay li, paske se toujou ak patwon li li pase jounen l akoz se li ki chofè li. De tout fason mwen pa t vle mete plis tristès nan kè li. Si ke mwen di li men ki travay ke mwen pral fè li p ap kontan ditou. Men kounye a n ap oblije wè lè wikenn sèlman akoz ke mwen p ap vrèman genyen tan tou. To ou ta l ap fini pa konnen cheri. Ou te sipoze mete l okouran paske se pa yon peche si ke yon moun ki pa gen lajan ap chèche debouye tèt li. Mwen konnen Tati, men travay lan se pa yon travay a la fyète li ye, se pa yon travay ki tèlman gen non pou mwen ta kouri ale di l sa. Pa gen so metye ma fille. M panse se lè sa li t ap wè ke ou gen anbisyon e ke ou kwè nan rèv ou paske w pa chwazi fè pati de fi ki sèlman ap ret tann nan men moun e ke sa se deja yon gwo kalite. Lè an fin rive sou ou wi cheri, ale manje vit pou w ka gentan ale. Erezman nou o gran konplè jodi a. Manman mwen pran yon gwo desizyon, men avan ke mwen siyen tout papye mwen te vle ou okouran dabò, sè ke mwen deside bay filyal lan vag. Idyo, pou jan ke mwen fin retire fanmi an nan mizè ou menm ou vle retounen fanmi an ladann ankò pa vre? Wi manman pou yon petas ke li apèn konnen ki fè li gentan anvi abandone tout bagay la. Mande l sa k nan tèt li non menm manman. Rodrigo wa sonje sa m te fè w pou non madanm mwen ke w ap pwononse mal la, ou kontinye. Wi manman, e ou menm, jiskaprezan kòm anketè a poko bay rezilta otopsi a oudimwens ou kenbe l pou ou, ki fè m poko ka konnen nan ki kondisyon papa m te mouri. Kisa w ap ensinye la menm Adriano? M pa ensinye anyen ditou manman, sèl sa m konnen sèke papa m te toujou di m ke se non m ki te nan asirans li, e ke fini l fin mouri an mwen wè tout dokiman sa yo falsifye. Adriano pran tèt ou ok se ak manman w ke w ap pale manman w ki te fè w lan. Wi manman mwen konnen e mwen pwomèt papa m ke rich ou pa mwen gen pou m dekouvri kijan li fè mouri san ke li pa t menm malad. Men mwen m pa vle fè anyen ki mal pou m gen lajan, paske m vle travay ak fòs ponyèt mwen. E se ou ki koz jounen jodi a mwen pa ka reyalize rèv mwen paske ou vle m viv sou kondisyon vi pa ou. Men sèt fwa si, m p ap kite anyen prive m de bonè sa, jamè manman. Mon fils, ke ou vle l ou pa w ap antre nan fanmi an, paske se ou menm ki santral siksè nou, idyo. Mwen regrèt se pa t ou menm ki te jwenn avantaj sa a. Nan chak fanmi toujou gen yon grenn pitit ki idyo ki toujou vle baskile tout bagay. Men m ap fini pa rezoud sa, pa enkyete w nou p ap tounen nan povrete ankò, se swa jamè. Jak, ouvè pou li pou mwen, ou mèt kite l antre, se sur ke se dam ki pral responsab kay lan. Bonsoir madame, c'est moi Esmeralda, se mwen ke w te rele yè a pou travay lan. Bienvenue Esmeralda. Mèsi madam, e mwen kontan lefèt ke se mwen ou te chwazi pou travay la. Mwen pwomèt ou ke m ap fè tout sa ki posib pou ke mwen satisfè tout bezwen kay la. Waw, mwen twouve ou vrèman poli, anplis ou trè bèl e trè jèn. Mèsi madam, de même pou ou menm, mwen twouve ou trè bèl tou. Kidonk, se premye fwa w ap travay, pa vre? Wi madam, se premye travay mwen. Mwen santi ke n ap antann nou byen, mwen gentan apresye w. Ou mèt kite malèt ou an la, Jak ap mete yo anndan chanm ou an pou ou. Ann antre pou m al prezante w lòt moun yo, menm si mari m poko antre. Lè mwen vwayaje, m ap toujou rele w pou di m tout sa k ap pase isi an, paske mwen vle gen kontwòl mari m ke depi lòt jou mwen wè l ap demake de mwen. Se youn nan rezon ki fè mwen pral fè vwayaj sa. Dakò madam, se ap san pwoblèm. Dakò ma belle, paske lè w gen siwo fòk ou prè a tou pou lòt pa fè gato avèk li. Se swa m tounen foumi pou li oudimwens li sèvi m engredyan pou fè gato mwen. An pasan, ou poko janm tonbe amourez Esmeralda? Wi madam, jisteman, mwen fiyanse. Ah bon, ebyen ou gen pou konprann mwen tou. Men si w poko sou le pwen pou pèdi yon moun ke w renmen ou p ap konprann. Wi madam, je te comprends parfaitement et c'est tout à fait normal ke lè w gen yon moun nan vi w ou sipoze prèt a tou pou w gade moun sa bò kote w. Wi e se rezon sa ki fè mwen pral fè vwayaj lan paske mwen prèt a tou pou misye banm bag lan. E lè mwen sot an vwayaj lan lè li pral reyalize ke mwen ansent, se sur ke l ap tou pou mwen nèt paske m ap reyalize pi gwo dezi li. Men m ap bezwen w pou ede m tou. Ou pral ba l manti oubyen ou ansent vre madam? Ah domaj mwen pap ka ba w sekrè sa kounya, men lè m retounen w ap kontan wè yon nouvo veni nan kay lan, e lè sa tout pwoblèm ap rezoud. Ban m al chanje m madam Chantal pou m ka kòmanse travay, n a fin pale aprè. Dakò, antre nan koulwa a, dezyèm chanm ou wè a goch lan se chanm ou an. Dakò, mèsi madam, m ap vini kounya. Men avan ou ale, siyen tout papye ki devan yo pou nou ka fini konkli. Men sof ke apre ou fin siyen, ou p ap ka demisyone avan dat pou fini an. Se sa k fè sinyati ou enpòtan pou konfime ke wi ou chwazi travay lan e ke ou prè pou fè tout jou ke nou mansyone yo. Wi m ap siyen. O mon Dye, mèsi anpil wi pou travay la pou m te ka kontinye peye etid mwen, paske antanke pitit malerèz se sèl chimen ke mwen genyen. Ey Chantal fòk nou pale ok. Kòm mwen wè ou chwazi pote manmanm plent pou mwen, jodi a mwen vle w tande m, paske mwen bouke ak tout va e vyen sa yo, kidonk mwen chwazi bay relasyon an vag e m ap tou demisyone tou. Ah chere, ou pa ka kouri pran yon desizyon konsa, vini chita pou nou pale ok. Oh, ki moun k ap pale fò konsa nan salon an? Ban m parèt pou m wè. Chantal, m pa gen anyen m ap di w ankò tande, desizyon m pran an m pran nèt e se fini. Oh cheri, atan, ou pa wè nou gen etranje? Jisteman, se ou m t ap tann pou m te prezante w li. Ey, madam Esmeralda, vini non pou m ka prezante w fiti mari m ke m t ap pale w lan.